Poze w trankil konsa menm cheri a. M poze m. Sa k pase menm? M t ap panse avè w, ou konnen w pa t la. Ah m konn bagay yo vre, m konnen w p ap pa panse ansanm avè m. Mwen menm tou m panse ansanm avè w. Men m pa renmen wè lè w rete ou tankou yon moun ki an tristès, dezolasyon, tou sa. Sa k pase? Ben wi, akoz de ou, paske tout sa m fè, tout sa m di w ke w pa janm souri, m pa konnen sa k koz, si se yon bagay m manke ki koz sa. Non, depi m konprann. But si w wè m pa ri, bon, pa panse se yon bagay dwòl, ni se yon bagay okontrè. M pa kwè se yon pwoblèm tou, ou konprann. La sèl choz se jere m vle jere w tou, se sa k fè m plis pa ri lan. M pa vle pou sa pral fè w vin tris, mete w nan yon sitiyasyon ke m p ap renmen. Men mwen m pa alèz. Si ke m ap pale ansanm avè w ou ka souri. Antouka babe, bon, si se konsa sa ye, m pa gen pwoblèm, m kite w. Men mwen menm m konnen m ap ka jere tout bagay, ou konprann. E m te gen pou m te soti pou m al kote patnè m nan. Misye deyò a la l ap tann mwen, m ap nèke rive pran yon bagay nan men l, m ap vini kounye a, dakò cheri? M ta swete lè m vin jwenn ou pou m jwenn ou yon lòt fason. Ok, pa gen pwoblèm, bòn wout. Dakò babe, dakò, m ap vin kounye a tande cheri. Yeah. Ah, kè m tou pa kontan, kiyès ki vin deranje m la? Oh, Diva, e pa se te ou? Antre non. Mèsi. Kòman ye pitit, sa k ap fèt? Oh, m la wi, m anfòm e ou menm? Anfòm, e lòt e pa sa k pase? Bon, ou konnen m la pwoblèm tan, m oblije pase wè w jodi an. Hey, sa k pase? Di m non, sa k ap fèt? Sa w genyen? Kòman w ye konsa? M wè w sonm, m wè w tris. Sa k ap pase? Anfen, ou konnen, relasyon m p ap mal mache, Jackelo, tout sa m fè l, tout sa m di l. Li pa janm vle souri, li pa janm ka konprann tout sa m di l, li toujou fache avè m, m pa konnen si sa k ban m pwoblèm ki koz m santi sa pote m anpil, si sa k koz. Hehey! E poutan lakay mwen pitit, se pase m ap byen pase. Pa gon jou kè m pa kontan. M se yon bagay byen alèz, byen viv. Ou yon jèn fanm tankou w pa ka viv nan strès baby. Ou konnen. Tout sa m fè, li pa vle konprann mwen, tout sa m fè, li toujou serye, li pa janm vle souri ansanm avè m, m pa konnen sa k pase, m pa konnen. Ou menm tou, ou ka manke ba l afeksyon. Pa fòseman sa. Antouka cheri, m pa renmen jan w ye a. Leve sou kò w, mete fanm sou fanm ou, ou pa kab jis ap panse pou yon djakelo. Jis mete gete, met de fanm, fanm de pye pantalon w wi cheri. M ap gade pou m wè sa m te ka fè paske si m pale ansanm avè l m wè li pa vle konprann mwen kanmenm. M ap chèche tout mwayen posib pou m wè si m te ka rezoud sa. Antouka, m p ap tèlman rete. M te jis anvi wè w, m parèt m jwenn ou nan yon move tristès. M pa konn kijan sa ap ye pou ou. M ap lage pye. Kot Jakelo, kou wè kot mari w? Jakelo, li te sòti wi, m panse ke l ap vini anvan w ale, m panse ke l ap rantre. Sof ke met, fè fanm de pye pantalon, met gete sou ou, met, retire, voye tristès la ale. Depi w ap viv, se voye tristès la ale yon kote. Fè kè w kontan, met gete, retire, voye tristès ale. Oh, Sensenn, e wè te la? Jakelo, sa fè lontan wi. Mèsi cheri. Sa fè lontan m la, m pa, m wè w mande madanm ou pou ou, madanm ou di w ke w te soti. Ah, m te soti la, e m gen yon zanmi ki te vin tcheke m la, m t al kot misye deyò a. Oh, cheri, sa k pase? E pa m vin jwenn ou la tou, m jwenn ou menm fason an. Mwen menm tou, m vini, m jwenn li la, m jwenn li tristès, se figi l lage, m pa konprann sa k ap pase l. Ebyen bebe, ou pa t di m anyen pou kè m te kontan non. Ou pa t di m anyen pou m te gen souri sou lèv mwen. Enben cheri, mwen m souvan di w sa, ou ka pede ri, menm e pa mwen k pou ri a non, ou ka pede ri pou kont ou. Men m pa yon moun fou. M ap pale ansanm avè w, se sèl ou m genyen, si ke m ap pale ansanm avè w tout sa m di, tout sa m fè, ou pa janm souri. Non, yon relasyon pa mache konsa. Antouka Jakelo, se ou k mari, se ou k sipoze mete yon souri nan lèv li, fè kè l kontan chak jou, ba l lanmou. Sensenn, m pap ba w manti cheri, mwen m prè pou m bay madanm mwen tout mwen menm pou m pwouve l tout lanmou l vle. Men pwoblèm ki gen an se erè a se nan li menm li ye. Li di konsa li menm oh se yon relasyon serye l ap chèche. Imajine w, kijan m pral fè bay moun yon relasyon serye pou m ap pede ri? M pa ka ap ri paske se relasyon serye l bezwen. M pa ka pede souri ladan l mwen menm. Antouka, relasyon serye a se pa w pa ka souri ladan l vre. Yon relasyon serye, se pa, sa pa vle di ke ou pa ka souri, nou ka souri men nou. Cheri pa gen anyen ki serye pou pral pede ri ladan.